Yo, yo, peyi vodou, tchatcha, kata marye ak tanbou, kilti n se rara konpa, rap fè l gen gou, rapadou, li se yon paradi terès. Rockfam, Rockfam, come on. Yon ti moman silans. An nou leve men n anlè pou n di wè. 2 gwoup rap kreyòl sa yo te mete nou nan manti total, yo gen plis pase 12 an depi y ap fè nou kwè ke yo te pèfòme nan youn nan pi gwo evènman mizikal nan mond lan, ki se BET Awards. E anpil moun konsidere yo kòm lejann nan rap kreyòl pou sa. Ebyen, apre tout rechèch nou fè, nan videyo sa nou pral esplike evènman nèg yo te patisipe ladan l lan e ki rapò sa gen ak BET. Si w apèn dekouvri chanèl la, n ap envite w abòne epi aktive klòch notifikasyon an pou w pa rate okenn videyo nou yo. Ann tounen nan ane sa te pase an. Tout moun konnen kisa ane 2010 reprezante nan lavi chak grenn Ayisyen. Apre trajedi ki te detwi lavi anpil moun nan peyi a. Swit ak gwo dram sa a, anpil gwo òganizasyon ak anpil peyi t ap ede Ayiti nan fason yo kapab pou simonte eprèv sa a. Ebyen, se nan moman sa a, yon òganizasyon ta pral kreye yon aktivite ki rele SOS Aide pour Haïti Benefit Concert. Kisa l ye? Se yon aktivite kote y ap òganize gwo pwogram mizikal, epi kòb ki antre an y ap bay li kòm don pou ede Ayiti. Yo te fè l nan anpil gwo peyi e yo toujou chwazi yon chèn televizyon pou òganize pwogram lan. An Frans, se te Skyrock ki te òganize l. Men Etazini, yo te chwazi BET. Nan yon videyo nou te lage, nou te esplike kisa BET a ye e nou te dekòtike l pou ou. Si w poko gade l, n ap envite w al fè sa kounye a la pou w ka konprann videyo sa pi byen. Pwogram sa ki te fèt Florid nan Etazini nan dat 5 fevriye 2010, kote te gen anpil gwo lejann nan hip hop ki te pèfòme. Wyclef Jean ke anpil moun konsidere pami yonn nan pi gwo atis Ayiti konnen, te envite nan pwogram sa. E yo te ba l posiblite pou l pèfòme ak kèk atis ayisyen paske se pou Ayiti pwogram lan t ap fèt. E se la li te chwazi 2 gwoup rap sa yo pou pèfòme ak li nan aktivite a. E se depi lè sa a tout moun ap mache di Rockfam ak Barikad te jwe BET. Wi se BET ki te òganize aktivite an, men se yon pwogram ki pa gen kenn rapò ak BET Awards ki se enstans ki rekonpanse atis yo e fè konsè pou yo chak ane. Se chèn televizyon BET a ki te òganize pwogram lan, ki se òganizasyon mè lan, sa vle di se li se ladan l tout lòt branch BET yo soti. Videyo sa pa gen kenn objektif pou rabese atis oubyen gwoup rap yo. Tout Ayisyen konnen Rockfam ak Barikad se 2 pi gwo gwoup rap ki gen nan peyi an. Se yon fyète pou nou paske yo t al jwe aletranje. Men, se devwa Big Da Studio pou l eklèsi tout moun yo nan sa k gen rapò ak mizik. Pa ezite fè m konnen nan kòmantè a sa w panse de videyo an. I got broads in Atlanta, just to lean the family. Credit cards.